Felisitasyon! Ou anboche pou travay kòm ajan sekirite nan magazen Accra ki anba lavil. Magazen sa a te fèmen akoz bagay etranj ki te konn ap pase ladan l. Kote sa gen prensip li. Respekte yo. Règ nimewo 1, Nan vitrin devan an, gen yon mannken ki gen yon wòb marye. Li rele Lola. Chak inèdtan verifye pozisyon men l. Si men l ap lonje dwèt sou pòt dèyè a, tout bagay nòmal. Men, si w wè l lonje dwèt sou ou, kouri al kache, li fenk chwazi w kòm mari. Règ nimewo 2, A minui, si w tande bri sizo k ap koupe twal nan atelye dèyè a, pa al gade. Se koutiryè ki te mouri boule pandan dechoukay. Si w pwoche, y ap dekoupe w pou ka rantre nan kostim y ap fè a. Règ nimewo 3, Nan twazyèm ranje a, gen yon gwo woulo twal vlou wouj. Pa janm manyen yo san gan. Menm si w wè yo mouye, se pa dlo, se san. Twal sa yo fèt pou absòbe enèji moun ki pral mete yo a. Règ nimewo 4, Si a 5 è 33 nan maten ou tande yon machin a koud ap mache pou kò l, pa eseye debranche l. Kouri al lakay ou. Kwè m, ou p ap anvi wè kisa l ap koud. Anfèt, si w jwenn yon grenn zegwi nan soulye w lè w rive lakay ou, pa retire l. Se li ki anpeche Lola suiv ou. Bòn chans.